Zanmi m bonjou, bonswa, kijan ou ye? M salye w. M pa konn ni kilè, ni ki kote w ap tande mesaj sa. Men lanmou an, m voye l ba ou, respè a. Jodi a m vin pataje yon videyo ansanm avèk nou. Youn nan rezon ki pouse m trete sijè sa ansanm avèk nou, se paske pandan m vin pran yon ti van sou yon palkè, m ap fè yon remak, m wè tout moun ap okipe yo de telefòn yo. E depi nou di tout moun ap okipe yo de telefòn yo, sa vle di nou di tout moun ap okipe yo de entènèt, nou vle fè referans ansanm avèk rezo sosyo yo. Ebyen, gen yon bagay ki rale atansyon mwen. Mwen di, si tout mond lan, si tout jèn nan, si tout moun sou sa ki gen a wè avèk telefòn yo, se yo yo plis aksante, ebyen, èske nou menm, nou ap sèlman chwazi pase tan nou nan telefòn nou oubyen nou kapab kòmèsyalize sa ki genyen nan telefòn nou an? E m konnen tou gon lòt pwoblèm k ap fè anpil aktyalite. Ki pwoblèm li ye? Se pwoblèm moun lan ap travay, aprè sa li di w lajan pa ase, lajan pa sifi, nou vle pale sitou pou moun ki nan peyi etranje yo, ki di w swa depi l fin peye kay, depi l fin peye kouran, oubyen depi l fin voye Ayiti, li pa rete kòb ankò. Moun sa ta toujou renmen genyen yon travay anplis, men pafwa fòs li avèk tan li pa pèmèt li. Ebyen, jodi a m gen yon bèl ti sijè m pote pou ou. Lese m di w, nan sa ki gen a wè ansanm avèk travayè, genyen 3 ak 4 bagay nou pral site pou ou la. Nan travayè li sibdivize an plizyè kategori. Gen yon travayè ki son travayè depandan, gen son travayè ki son travayè endepandan, e gon travayè tou ki son travayè otonòm, e gon travayè tou ki son travayè dijital oubyen yon travayè vityèl. M pa konn si nou konprann sa m di nou an la. Ban m retounen. Gon travayè ki son travayè depandan, lè sa se lè travayè a depan de yon patwon, fòk li leve, fò l al travay. E gon travayè son travayè ki endepandan, se li menm ki mete tèt li nan lari a, swa l konn fè ti ban pou l vann, li konn fè chèz la pou l vann. Lè sa son travayè endepandan. E travayè otonòm lan li menm, se pa ti ban l ap fè, se pa chèz l ap fè, se pa yon zouti oubyen yon lòt talan l genyen, yon èv atizanal l konn fè. Men l son travayè otonòm, sa vle di li bay tan l pou l fè lajan. Pa egzanp, moun nan leve, li kondi yon bis, l ap fè trafik. Jou l pa leve, l pa kondi bis la, li pa fè lajan. Ebyen, lese m di w, gen yon lis yo soti anviwon 50 moun ki gen plis lajan pa ane atravè lemond. 3 tip de travayè sa yo pa janm figire nan lis sa. Lè nou di 3 tip de travayè, de ki travayè nou vle pale? Ni travayè depandan, ni travayè endepandan, moun sa yo pa janm figire nan lis sa. Ki travayè ou konnen ki toujou figire nan lis moun, ki travayè ou konnen ki toujou figire nan lis moun ki gen lajan? Se travayè vityèl la. Lè nou di travayè vityèl, de kisa nou vle pale w, ak kisa nou fè referans? Si w tann yon ti van, se paske nou nan yon palkè, sa nou kapab di yon ti plas piblik, nou pwofite fè ti pale sa ansanm avèk ou. Kisa ou antann de yon travayè vityèl? Lese m di w, lè ou travay pou fè lajan, lè ou bay tan w pou fè lajan, ou pa janm gen lajan. Lè ou fè lajan, lè ou gen lajan, se lè premyeman ou fè lajan travay pou ou, lè dezyèmman, lè ou ap fè lajan de fason vityèl. Kilè ou fè lajan travay pou ou? Ban m di w. Jodi a la, ou achte pa egzanp 20 sak diri, ou mete nan depo, w ap vann, ou mete yon moun travay. Moun sa li ba w tan l pou l fè lajan. Moun sa se yon travayè endepandan paske l depan de ou. Men ou menm, ou pa sèlman yon travayè endepandan non, men ou se yon travayè non sèlman otonòm, men ou se yon moun tou ke lajan ou envesti a ap travay pou ou, e pa ou bezwen al chita nan depo a, e pa ou bezwen al chita nan sa n kapab di kenkayri, biznis siman, biznis fè w la, men se lajan ou envesti a k ap fè lajan pou ou. Men, kilè ou fè lajan ki rele lajan e kilè ou milyonè? E kilè ou depanse mwens lajan pou fè lajan? Jodi a, m ap fè yon konsta atravè tout peyi ke m konnen, prensipalman nasyon ayisyèn nan, depi w pale de biznis, yo wè yon ti boutik, yo wè se achte rad Etazini, se achte machin Etazini, voye Ayiti. Men ban m di w yon bagay, konbyen kòb w ap bezwen pou fè yon boutik? Konbyen kòb w ap bezwen pou achte rad Etazini, pou achte machin Etazini? E konbyen benefis ou pral fè? Ou riske pèdi lajan, w ap pran tan, e fò w bay tan w, e fò w bay lajan w, e fò w mete lòt entèlijans. Men èske w konnen ki lè ou fè lajan pi fasil? Èske w konnen ki lè w fè lajan ki rele lajan? Lèse m di w. Se lè ou kreye yon biznis virtual. Jodi a m vin di w, si w gen nesesite pou mete an plis sou kòb ou travay, kèlkelanswa peyi ou te ye, de 500 dola ameriken a 2000 dola ameriken, se kreye yon biznis virtual. Ki avantaj biznis virtual la genyen? 1, ou pa envesti. 2, li pa pran tan w. 3, ou fè plis kòb. Pase, mwen menm k ap di w sa tou, m gen biznis fizik, m gen biznis virtual. M fè yon kalkil, m gade m wè pou m fè Almasèn, kantite kòb m depanse nan konstwi lokal e pou achte machandiz. Lè m reyalize kantite benefis m pral fè, m wè se yon gagòt m fè. Men lè m gade yon biznis virtual, m vle pale w yon paj entènèt, m pral ba w kòman w ka fè yon biznis virtual. E lè w gade wè konbyen kòb ou ka fè, pandan w pa fèmen yon lokal, pandan w pa peye yon sekretè, pandan w pa bezwen ba l tout tan w, ou gen dwa nan tout aktivite w, epi sa w ap fè a w ap fè li, m wè reyèlman pa gen meyè biznis ke sa. Ebyen jodi a m vin pale w de yon biznis ki se yon biznis virtual. Biznis virtual la, ou kapab fè l an plizyè kategori. Men pi gwo sekrè, pwen fò nan yon biznis virtual, se prete sèvis. Pou vann sèvis, pou prete sèvis, ou pa gen menm diferans avèk yon antrepriz de pwodiksyon. Antrepriz de pwodiksyon an, li menm pou l pwodui, li bezwen ouvriye, li bezwen resous materyèl e li bezwen yon kantite resous ekonomik. Men ou menm k ap prete sèvis, ou pa bezwen tout bagay sa yo. Ann pran egzanp konpayi Uber. Kote Uber chita, ki nan tout peyi atravè lemonn lan, ou bezwen ale tèl kote, tèl kote, ou montre direksyon an, briw. Sa w tande a, lajan ale sou kont Uber. Ann pran konpayi pa egzanp nan Chili ki se Pedido Ya, yon bagay konsa. Ou bezwen manje a la, ou annik monte ou mande l. Moun ki p ap travay, non sèlman yo viv de ou, paske yo enskri sou aplikasyon an, yo pran ti bekàn yo, yo pran ti moto yo, yo chache lavi yo, ou menm, moun nan grangou, lè annik mande manje a, bling, ou fè 0.5 pousan. Ou fè 0.10 pousan. Imajine w si gen 1 milyon de moun ki ap mande manje nan yon peyi pa jou. Paske nan yon peyi ki gen yon popilasyon de minimòm 17 milyon abitan, si gen anviwon 1 milyon de moun k ap mande manje pa jou, w a imajine w menm lè yo ta ba w 1 santim, enben w fè 1 milyon pa santim. Pandan ou ka toujou nan travay ou, ou ka toujou nan fè aktivite w, lajan ap monte sou kont ou. Jodi a la, se premye ribrik, se premye kou m vin fè ansanm avèk nou sou biznis virtual. M pral gen 17 leson pou m pataje. Si se premye fwa w ap swiv mwen, abone sou chanèl la. Fini m fini la, m pral mande w pou w swiv avè m, m pral montre w kreye yon paj entènèt. Paske premye fason pou fè biznis virtual, se kreye ant yon paj entènèt oubyen yon paj Facebook. M pral montre w kreye yon paj entènèt. Dezyèm leson an pral pale kòman ou kapab jwenn kliyan nan mwens ke 24 èdtan. E ki tip de kliyan ki peye plis. E kòman pou touche tou. Men sèl sa m pwomèt ou, ou kapab fè anviwon 500 dola jiska 2000 dola ameriken sou kòb w ap travay la, san ou pa bezwen 2 djòb, travay lendi yo vandredi, samdi yo dimanch. Lèse m di w, moun ki travay pi di, moun ki tiye tèt li a, se li toujou plis pòv, se li toujou gen mwens kòb. Pi gwo travay la, se yon travay despri li ye. Se pa yon travay de fòs, se pa yon travay de fizik. An nou swiv ansanm avèk mwen, m pral montre w kreye yon paj entènèt. Men avan sa, gen yon lòt bagay m ap di w tou. Menm Facebook ou sou li souvan an. Imajine w kreye yon paj Facebook. Epi w di, bon, pou valè edifis, pou valè gwo bilding k ap konstwi swa Meksik, swa Sendomeng, swa Etazini, swa Chili, ban m gade pou m wè si m pa ta kapab fè piblisite pou edifis sa yo. Edifis sa yo, gen konpayi k ap konstwi 10, 15 edifis nan yon sèl moman, e chak edifis sa yo gen anviwon 3 a 400 apateman. Sa nou kapab di departamento pou nou menm ki Chili a. Oke, konpayi sa, petèt ou ka poze tèt ou kesyon, si lajan fasil konsa, l pral peye m 500 dola a 2000 dola, poukisa yo pa fè l yo menm? Men, moun nan pa preokipe l de sa. Moun nan, de kisa li gen preokipasyon l? Se de envestisman l, se de biznis li. Enjenyè a gen pati pa l. Nèg k ap envesti a gen pati pa l. Kliyan k ap vin achte a tou gen gwoup pa l. Ou menm tou k ap fè piblisite a, ou gen touch pa ou. Nan yon faktori ki fè egwi, yon egwi ki pi piti, se youn fè tèt la, youn fè tou a, youn fè pwent lan wi. Se pa yon sèl moun ki fè tout non. Ebyen jodi a lese m di w, ou menm, ou gen dwa pa gen kòb pou envesti pou fè yon edifis ki pou biznis ou. Ou gen dwa tou pa yon enjenyè pou se ou k jwenn kontra. Ou gen dwa pa yon kontratista tou pou se ou yo ba w aksè swa estouko, swa penti a, swa seramik lan, swa fè fòje a, etsetera. Men tou, ou kapab jwenn kontra maketin nan. Avèk yon sèl paj Facebook sèlman, konbyen kòb yon depatman ap vann? Minimòm, Pou n ta di nan Chili, 30, 35 milyon peso minimòm. N ap pale anviwon de bay 50 a 60 mil dola ameriken. Alò fè konpayi sa a vann 3 depatman nan yon mwa, 2 depatman nan yon mwa, pou l pa ka ba ou 500 dola ladan? Kòman l ap fè ba ou l la? Kòman l ap fè pa ba ou l la? Tan ou pran pou pibliye sou Facebook la, pou atenn de moun lan, yo ta pral pran l? Se de sa preokipa yo, ou menm tou de kisa w preokipa ou? Poukisa w pase tout tan w sou entènèt? Ann swiv ansanm avèk mwen. M pral montre nou ki yon pajina entènèt. E kontinye swiv chanèl la. Abòne, gen 17 lòt leson k ap vin ankò, kote ou pral wè tout kòman ou kapab fè biznis an liy pou w kapab ganye anviwon 500 a 2000 dola ameriken pa mwa. Ann al swiv ansanm.